M anfòm. Kòman bebe ye menm, kote l? Ah, m wè tifi sa non, li genlè al pale ak zanmi l konsa. Ah, bon, ou la epi w kite l al pase avèk zanmi l, pa vre? Bon, l pap fè anyen la l pral fè. Ou konnen m pa renmen sa. Ah bon, m pran chèz pou ou pandan m ap pale ak li, mesye. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Bonswa titine, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi. An nou chita non. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Kòman w deja lekòl la la? M la wi sè m. Kounye a m ap fè yon ti revize leson yo la. W ap etidye? Wi pitit o, jodi a m resi manyen kaye. Sa w di? Bagay yo bon. Depi yè m nan liv la la. Bon, k ap tan nan tèt mwen. M genlè fè yon ti pase paske m kite kèk bagay nan men m. Mwen m ap vin lakay ou m di w tou ban m kite kaye a. M ap pran kèk bout mo m kapte nan tèt mwen. Ebyen, ki kaye k nan men w la? Ou pa etidye ladan yo? E kote m ap vin lakay ou a la m kite kaye a nan men mwen. M poko konn yon bout leson non. Kote m pral konpoze? Sa w di m la? Sa w ye a sè m. Ebyen mwen m te nan sa m nan sa. W ap gentan revize nan sa paske mwen m nan sa. Ebyen degaje nou sè m. Kòman travay la te ye menm bebe? Anben ou konnen cheri, n ap travay di. Ou konprann travay la tèlman rèd, ou konnen. Ou pa ka pa travay. Ou konprann? Men w degaje w kanmenm nan lari a? Anben ou konnen. N ap lite. Malgre m wè direktè a la, m pa konprann direktè a, m wè direktè a ap make m di men m pa konprann sa misye vle fè ansanm avè m. Woy men papi m tololo men papi m tololo. Oh kote w te ye la? Dat m ap mande manman w pou ou la cheri. Yeah m ta rive wi kòman w ye papi? Anben ou konnen nou la. Kòman w pase jounen an? Anben ou konnen nou la n ap swiv ak plezi. Bò kote m la. Anben ou konnen m pot bagay pou ou kanmenm. M gentan fache paske dat m vin la m wè m pa janm wè w. Cheri m ta rive wi. Bon e konn e konn m di w piga piga w sòti biwo pou al jwe avèk timoun nan pa sa m di w? Anben ok. Anben pa gen pwoblèm cheri. M ap vini. Paske m pa vle lè nou rive sou fèy la pou nou remèt fèy blanch nou pa fè bay remèt fèy blanch la m pap fè l vre non mwen menm. M ta remèt li blanch m ta pito fè 3 sou 10. Mwen m pa fòme ekri mwen m pa gen dwa fouti yon ti grenn bagay. M al lakay la la m pral wè sa m ka fè pou m pral kouche m ka mwen si m te ka repase kèlke mo nan tèt mwen. Ou prale ou pa bezwen non. Lè m vini m ap jwenn liv la konsa. Men mwen chire tout apwent mwen bebe. Mwen mesye ou konnen lè n rive anndan n ap pale. Ah pousyè sa fè tèt ou lèd. Se pa manti vre non cheri ou wè eta cheve a. M pral koupe l lòt semèn nan. Ebyen sa n ap fè la kòm ou sot travay pousyè ebyen ann antre pou al benyen paske m gen twòp bagay m pran pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Ebyen ok ann antre. Alò Jérôme, kòman w ye? M anfòm wi sè m, e ou menm? Kòman w ye? M la m poze. M wè di m pa vin lakay ou, w ap chèche m. Bon m gen timoun. Sa Jérôme regle avè w, kisa l fè menm? Li la l poze. Mekanisyen wi. Jérôme ye. Konbyen fwa w gad sa gwo lè yon moun ap fè mekanik sa pou di di pou l ede w. Ou pa tonbe nan enfidelite, ou konnen fò w jere sa? Mwen m jere sa. Paske sa l fè pou mwen, m pa kwè ti bredjenn nan lari ap fèt. Wi, m dakò kanmenm. Aprè sa, sa w fè pou ki aktivite ou pa regle anyen, fò w fè yon bagay pou sa. E pa sèlman Jérôme ki pou ta vin di w. Wi, m te anvi pran lari a, wi. Jérôme pa aksepte non, pitit. Li di lè m pran lari a kote m ap lage timoun mwen an. Wi. Se ke fòs li ka reponn a tout bezwen ni ou ni timoun li yo. Genlè sa fè. E ou menm, ou menm? W ap ret konsa w p ap janm gon moun nan vi w? M ap rete, wi, poze. M pa vle al antame yon relasyon kounya. Aprè kèlke jou konnen sa kraze. M just. M konprann. Tèlman deyò a plen blofè, frè. Nèg deyò sa yo m pa konprann yo menm non mwen menm. Kounya m ap swiv. M panse, bon, m panse Jérôme ka wè l antre talè konsa wi, men m pa konnen. M panse. Ou ta tou wè li. M ap gade. M ap tann li. Yon timoun, ou pa t gen timoun mwen an? Frè mwen, wi m te wè w te ka tande bri deyò a wi. Byen, byen fè antre. Antre. Bat bay misye isi. Kenbe la. Ou pat menm? Sa nan blofe. Sa k genyen menm? Ah, e mal la wè. Bon m pa wè w menm, menm sa k genyen menm? Ou poze menm. Ah ou pa menm pou pa bon mwen menm. Monchè, e pa bri mwen ta ba ou non menn. E tan menm. Ah monchè men, depi lè m te wè sou tèren an menm m pa janm wè w menm, menm rele w pa rele m. M ap tann si Jérôme gon ti tan pou m te ka kite l ansanm ak timoun nan, paske m pa vin kite l la pou kò l. Jérôme ap dakò al kay ou? L ap aksepte. Bonswa. Bonswa. Bonswa manmi. Kòman w ye? Mwen trè byen. Kòman lekòl la te ye pou ou? Anfòm. Anfòm. Kòman manman w ye? Li ap mal, li trè byen la. Ah ok. Men demwazèl la wi cheri. Ou gen gwo pitit wi. Wi. E ou pa vle men mwen sa m di. Ou wè l pase sou mwen. Tchavi. Sa va janm wè anfen non. Menm menm menm. M kite manje pou ou anndan wi. Fè ti zanmi w travay pou ou. Enben ok. Aprè w al kondi. Dakò. Se kòm timoun nan vin prale wi. Ale wa regle sa pou regle m prale n ap wè ankò. Ebyen m kontan wè w wi chè mwen. Ok. Yon lòt fwa. Dakò chouchou, dakò cheri. Ok. M pap ka al kondi w non. Dakò. Dakò baby. Cynthia! Yes mami. Vini m pale w. M ap vini wi. Men mwen mami. Yo pat ba w devwa leson? Wi yo te ban mwen. Ah ebyen ok. Al fin manje pou mennen ti pitit la nan wout pou l al lakay li. Epi lè w vini n a fè yo. Devwa yo? Anben ok mami. Ebyen ale. Dakò. Kiyès? Ti Madeline. Tripotline, sa w gen la min ou mare konsa? Ou kase djòl nan tripotay? M santi ke m ap manje m. Kòman ke w ap manje la? Stacy chita l manje sou mwen l pa ban mwen. Kòman sa? M al lakay li a. M al lakay li a, m chita m ap pale avè l. Pa menm ka pale, paske m al laba poutèt m grangou pou m wè si m jwenn yon bagay. M nan chita m ap pale avè l, kounye a ti pitit li a soti lekòl a yon zanmi l, li di l antre m kite manje pou li pral manje. Zanmi l lan manje avè l, pandansetan m la menm nan m pa mare l ala yon ti kal pou bouch mwen. M santi ke m ap manje m. Men w visye, w tripotay tou wi. Ou pa konn grangou? Ah m grangou. Ou pa konn grangou? Wi m konn grangou. Ou wè grangou, jan grangou pa dous, e m al la bay lè ti manje a m ale. Men an serye vre. Manzè gou pòz entèresan vre wi. Li te ka pa bon nan manje a tou. Genlè e paske mari l ap travay nan garaj kot pè Dode a, l ap rantre kòb ki fè manzè sou stil konsa. Pa bezwen enkyete m, m ap panse pou li. Paske m sonje m wè yon zanmi m gen avè l anndan, si m pa twonpe m li toujou anndan. Anndan nan garaj lan? Wi, ki fè yo fè revoke mari l la. Paske te ka pi rayi moun ap manje sou nou pa bon, pito te fout mwen kout kouto. Men si l te wè w lè ke manje a te la, li te sipoze ba ou, menm si l pa t gen nan chodyè, li te sipoze al pran nan pa mari l la, ba ou ti kal ladan l. Li pa fè l ditou. E pandan m chita m voye je m wè Tina ap manje ti kola pwa. Manzè pa t ap ba ou. Mwen vye sa m tou, m ap panse pou m gen yon plan pou li. Pa t ap ba ou. An bon, te gentan gen plan, genlè depi anndan lakay li an wi. Li pa t twouve m leson pou pa ban mwen. Pwoblèm nan wi. Sa w di m la, ebyen sa w panse? Ann kraze fwaye l la. Genlè pou sa l ap fè pil enteresan sa yo. Fò n fè yon plan wi. Sa w panse? Ou pa gen zanmi? Ou pa gen tankou moun ou zanmi ansanm avè yo ka voye sou do pye manzè? N ap etidye posiblite a. N ap pran plan A. Plan A bon? Plan B. Plan B pa bon? Plan C. Plan C pa bon? Plan D. Rap. Nou pa ka wont sou manzè non. Toutan nou pa fin a manzè, nou kraze relasyon an, nou p ap kanpe. Paske manzè konsa menm. E chich l ap fè pou mwen. Genlè avèk tout moun li konsa, l ap fè yon pakèt mouvman enteresan bagay sa yo. Epi ou wè l ap pran pòz souke bouda sou moun bagay sa yo. Genlè konsa li menm. Pa n okipe l, pa enkyete w. Kote w konn mete w la, pa di w al jere m, m ap jere manzè. Bonswa Dama, kòman w ye? Bonswa cheri. Kòman sa ye? Manman, kòman w ye la? Ou konnen nou la. Mezanmi, depi dat m pa janm wè w, kòman w ye menm? M anfòm, wi. Mezanmi, m konnen depi lè l te timoun wi. Ebyen ok, m prale. M ap etidye plizyè plan pou m ka atake manzè. La. M ale. Ok, n ap pale. M a di w sa m ap fè. Ok. Wè si Tripot m fè sa vre. Tripot li fò fò fò. E konsa tout sa ka pase m si m fè manje m li vin la m fè manje m pa ba li, l ap fè m menm bagay la tou. Oh! Gad sa manje ka fè. Jewòm, ou pa janm mennen timoun nan vin wè m. Ou pa janm mennen timoun nan vin wè m. Manman, e pa fòt mwen. Ou konnen m al travay, lè m vini, m vini ta. Ou konnen se sa koz ki fè m pa mennen n vin wè w. A pa jodi a m mennen n ba ou. Ou pa t ka di papa w pou toujou mennen w vin wè m? E pa mwen non. Chak lè m di papa m pou l mennen m vin wè w, li di konsa, oh li okipe, li okipe. Chak jou se yon okipe. Didine! Manmi! Vin wè yon bagay pitit. Bonswa. Bonswa. Sè m, kòman w ye? Oh, oh, apa Didine vin grandi nèt? Oh, oh, Didine vin demwazèl non. Fè m pale! Fè m pale pitit! Manmi, e pitit sa m pa sonje non. Oh, pitit mwen an wi. Sa w di m la? Wi, li k demwazèl konsa wi. Oh! Kòman w ye cheri? Manman egare, ou pa konnen kou w wè pitit nou, ou pa wè li, ou di w pa konnen l nan. Epi frè pa janm mennen pitit la vin wè nou. Oh oh! Ou konnen m pa gen tan, e pwoblèm nan sa, m pa gen tan. Apa jodi a m mennen afè nou ba nou. Mezanmi, ou wè l vin demwazèl. Li fin demwazèl wi, depi tou bebe m te rekonèt li. Wi, kounya l vin grandi l demwazèl nan menm wi. Kòman manmi w ye? Manmi m anfòm wi. M anfòm wi cheri a, ou fin demwazèl nèt wi. Ann al degaje nou pou nou fè manje a pou jan nou fè nou ta gentan manje ladan. Dakò cheri. B.